Ou kòmanse fè m enève de sa w ap pale a la, di ke w gon lòt fanm, ou gon lòt sesi, ou gon lòt sela. M pa konprann de kisa w vle pale. Ou konnen ke m gen yon lòt moun? M te deja konn sa cheri. Paske m konnen gason pa konn rete avèk yon sèl fanm. Pa gen fanm ki bon. Tout fanm se bon. Ou konn kisa pou fè? Pran toulède, rele yo chak apa, di yo chak. Cheri m rele w la se pou yon bagay ki trè enpòtan. M ap tande w. Malgre m konnen ke sa ka ba w ti pwoblèm, men m pa twò kòman pou m te di w sa lakay la. Se pou sa m vin avè w la pou nou pale. Men sa l ye menm. M te santi m mare a chak fwa m ap gade w. M t ap vire, m t ap tounen, men m oblije vin la pou m di w sa. Ou konnen m gen yon lòt moun cheri. Kòman w gen lòt moun? Ki moun li ye? Di m ki moun, m pa konprann. M pa konprann de sa w vle pale, di m kisa w vle pale. Yon lòt moun. Kòman yon lòt moun nan? Yon lòt moun, yon lòt moun. Ban m de kisa w vle pale, de kisa w, de sou kisa w vini menm. Ok, baby men sa l ye. Se ke gen anpil bagay ke m jwenn nan ou, konsa gen anpil bagay ke m pa jwenn nan ou tou. Sa m pa jwenn nan ou a, mwen jwenn li nan men yon lòt moun. Mwen pa gen lechwa, m oblije pran l. Mwen oblije pran l. Kisa l ye? Kòm m pa konprann sa w ap di a la. M poko konprann sa w ap di a la non. Kisa l ye la menm? Ou pa konprann sa m di w lan, jan m eksplike. Mwen di w mwen pa konprann. Fè m konprann de kisa w vle pale cheri. Ou vle m redi sa m te di w lan anvan? Mwen pa konprann, fè m konprann, di ke w gon lòt moun, w ap pale yon pakèt bann bagay nan tèt mwen ke m pa konprann sa w ap di a la. Gen anpil bagay ke m jwenn nan ou. M jwenn lanmou, m jwenn afeksyon, men gen bagay ke ou pa ban mwen, mwen jwenn li nan men yon lòt. Ou jwenn li nan men yon lòt? Wi. Ban m di w yon bagay byen, poukisa w pran m menm? Kòman sa? Poukisa w pran m pou yon tifi la? Ou gen yon lòt moun. Ban m di w, anman w pa renmen m vre. Lè w wè ou gen yon fanm nan kay ansanm avè w, ou wè w pa jwenn yon bagay nan li, se rele pou w rele l pou w di sa, e pa yon lòt moun pou w pran non. Men cheri, m pa t wè kòman pou m te fè sa, m te oblije. Paske ou pa t ban m tan. Ou pa t ban m tan. Èske ou te ban m tan? M pa konprann, m pa konprann de kisa w vle pale non mwen menm. M pa konprann de sa w ap pale a la mwen menm. Mwen pa konprann sa w ap pale a. Fè m konprann sa w ap pale a. Cheri, m pa ba w manti. Ou gon lòt fanm, ou gon lòt sesi. Ou pa t renmen m vre? M pa ba w manti. M swete ke w a degaje w, w a fè sa w vle. M pa degaje m nan. Di w li. Kòman sa? Ebyen sa w vle m fè? M di w li, w a pran l jan w vle. Kòman m a pran l jan m vle a? Ou vle m pran l jan m vle? Wi, pran l jan w vle, men kisa m pral fè la ankò? Pran l jan w vle. Ale di konsa ou vin moute sou mwen, ou vin pale ansanm avè m, ou fè m kite lakay mwen, kounya la w ap pale m yon pakèt bann bagay ke m pa konprann de kisa ou vle pale mwen menm. Ou kòmanse fè m enève de sa w ap pale a la, di ke w gon lòt fanm, ou gon lòt sesi, ou gon lòt sela, m pa konprann de kisa w vle pale. Men cheri, se pa fim m ap monte. Sa w vle pale, m pa konprann. Se pa fim m ap monte avè w, m ba w verite. Kòman prank lan? M pa fim non. Men pran l jan w vle, pran l jan w vle. M ba w verite a, pran l jan w vle. Sa vle di w vle m pran jan m vle. Ebyen sa w te vle m fè, pran l. Sa vle di sa w di m nan la, mal di bagay sa w di m nan kounya ou vle m pran l jan m vle. Pa vre? Ou gon lòt fi kounya w ap di m pou m pa pran l jan m vle. Ebyen sa w te vle m fè la? M pa ba w verite a? Ou wè ki jan w ap fini ankò tande. Fini ankò. Ou tande sa m di la? Men m ta swete ke pou sa m pral di w lan pou w pa chanje koulè. Di m, paske m pa konnen sa w pral di m nan. Ok. Se ke sa m te vle di w lan, m pa t wè kòman pou m te di w li. Malgre ou wè m t ap vire, m t ap tounen, men l te deja nan may mwen pou m te di w li. M oblije vin la pou m di w. Men m swete w pa fache. Kisa l ye, baby? Ou konnen ke m gen yon lòt moun? Vrèman? M gen yon lòt fanm. M pa gen pwoblèm, cheri. Paske m byen kontan ke ou di m sa, ou pa kache m. Paske si yon lòt moun li t ap kache m sa. M te deja konn sa cheri. Paske m konnen gason pa konn rete avèk yon sèl fanm. Men mwen di w mèsi anpil paske ou vin di m sa, se ke m ap gen w plis konfyans e m ap mete tout sa m genyen nan mwen menm pou m ka gen w pou mwen menm sèlman. Waw! Ou seryez? Wi. Mèsi cheri. M deja konnen, depi premye jou m te rankontre avèk ou la, m te di w wi ke m renmen avèk ou, m te deja konnen m nan konpetisyon avèk lòt fanm. De tout fason, m ap bay tout sa k demere de mwen menm pou m ka, si pou yon jou, pou m ka genyen w pou mwen menm sèlman, paske m renmen w anpil e m pa ta renmen m pèdi w. Menm ke m konnen l ap enposib. Ou serye? Wi. Ou konn de mennaj mwen yo? De mennaj ou yo? Wi. De mennaj mwen yo menm. Pran sa sou mwen. Ou deside fiyanse. W ap fiyanse, w ap fiyanse a toulède? Non, m ap fiyanse a youn. Men, pa konn sa k bon ladan l. Non monchè, pa gen afè bon, pa gen fanm ki bon. Tout fanm se bon. Ou konn kisa pou fè? Pran toulède, rele yo chak apa. Di yo chak la ou gen nenpòt twa kat mennaj pou w wè kòman y ap reyaji. Sa w wè k ba w mwens strès la, sa w wè ki moutre w li pi pa egoyis la, li tou moutre w li p ap toumante lavi w la, ba l bag la. Ou seryez cheri? Wi baby. Waw ou fè kèm kontan. Vrèman. Ou fè kèm kontan. E video sa ki li menm, m pa konnen sa k ladan l lan, si s on leson oubyen kisa l ye an reyalite, paske e jèn gason an li menm li chwazi yon manyè ki trè dwòl e pou l ka chwazi fiyanse l antre de mennaj li. E lavi a li menm li gen tout sòt de konplikasyon ladan. Pafwa ou konn twouve w nan sitiyasyon kote depi w pran yon sèl grenn soulye, e ou twouve w nan yon kafou kat chemen fòk ou fè youn kanmenm. Ebyen misye li menm, li te chwazi fason sa pou l te ka detèmine kiyès ki pral madanm li.